Hello hello mes amours kòman nou ye pa bliye nou sou chanèl Widerline Delors Dubuisson e byenvini sou chanèl la mwen kontan retrouve nou nan videyo sa ou menm kap gadem pou la premyè fwa ou poko abòne avèk chanèl la map envitew klike anba videyo an sou ti bouton wouj ki di s'abonner a e aktive ti klòch notifikasyon an pou nou kapab konnen a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi a, Blondedy Ferdinand divòse avèk mari li pou Dperfect. Avan menm nou antre nan videyo a, pa bliye like videyo a, pataje l, kòmante l. E ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl la, mwen di w yon gran mèsi. N ap antre nan videyo a talè konsa e nou pral li kèk kòmantè fanatik yo te ekri. Moun sa fè yon kòmantè li di, Si manzè ta avèk misye vre konnen misye ap ou e tifi manzè a tou paske misye plis sanble mennaj pitit blonn chat la. Yon lòt moun fè yon kòmantè li di, Sa wap gade la Jezi. Mwen renmen nou anpil mesye dam paske nap sakaje Facebook lan. Yon lòt moun ki fè yon kòmantè li di, Antouka menm ke se bòz, si Dperfect pa plumen misye ap fè yo pale jenès maskilen an mal. Pa bliye se nou nan jenès maskilen an wap defann blo. Gon lòt moun ki fè yon kòmantè li di, Bèl ti tonton. E moun sa fè yon kòmantè ankò li di, E mouche w madanm ou chita la wap plede fè postè avèk yon nèg sil pa nonm ou sal ye menm se kòkòt zanmi ou paske ou pa fè sa yo avèk mesye marye w la pito la li pa jènjan oh ou pa renmen fòm tèt li lèl nan foto avèk ou fèl ak mariw lè ma wè e map konprann ou pi byen kòkòt. Ebyen se konsa moun sa tap pale. Moun sa fè yon kòmantè li di, pa gen Queen pou li vre non, mwen konvèti wi zanmim. Yon lòt moun fè yon kòmantè li di, sa madan bòz, an pasan Michael pral nan kout avèw pou mizik li a ou te vòlè a. Gon lòt moun ki fè yon kòmantè li di lè Blonde ap fè bòz ak atis li yo an penpan li tankou gwo limenna menl Ebyen se konsa fanatik yo tap di yon bann bagay yo tap voye monte ke Blondedy se bòz lap fè e gen anpil tou ki tap di kotel kite maril ebyen se konsa ti pèp ayisyen an tap reyaji avèk Blondedy ki ap fè yon bann vye tenten avèk Dperfect sou maril.